Guys, kòman nou ye? Fò m di n ke m Naples, Florida. M ap kondwi la, men m p ap rete anpil. M gen yon ti mesaj ke spirit la mande m pou m di, m ap di l. Sa radòt sa, ki radòt ki kanpe Montréal, k ap di bat bravo pou lajenès, fè kaka. Sa sa itil? On radòt, on bipolè, on pèvè nasisik ki ap itilize feblès yon pèp, yon nasyon. Bon, wè, si m te bezwen fè bòz, ki bagay m te ka ekri, m pa kwè nan radòt sa. Men kisa sa itil moun kounye a jounen jodi an, menm salopri w ap denonse yo, menm gang, chèf gang w ap denonse yo, se menm moun sa yo w ap rele pou moun ka gade w, pou montre w gen moun dèyè w, se moun sa yo w ap bay mikwo. Kisa w fout itil moun? Epi se menm moun sa w ap pran foto, w ap rele yo nan telefòn, w ap pale avè yo. Yo, guys! M di Bondye mèsi pou moun ke m ye a. 2021 an, se 2021, se kòmsi se yon chif enpè. Sa di fò w kòmanse travay sou tèt ou. E m te di l, e gen bagay gen nèg ki pa ka fè, yo konn sa. Men, kisa sa? E moun sa yo k ap ede lajenès la? M ap gade salopri an, dat li kanpe la, kaka chita Kanada ap ranse. Pa gon goud nan mouda w, ret kay moun ap ranse. Epi nou menm bann nou, anpil nan nou sòt, nou enbesil. Kòm nou pa renmen moun, epi nou tonbe fè jalouzi. Kou yo pale mal de XY kòm nou pa t renmen, epi nou renmen sa. Nou pran entènèt lan, Facebook lan, fè l tounen kòmsi yon kot, sa yo rele lakou a o Kanada. Epi n ap jije moun. Yon salopri t rete la pa regle yon mèd, ap pran pòz, ap denonse moun. Lè w fin denonse a, sa w fè? Se bann ti visye nou ye, chita ap fout mande moun. Mande pou fè radyo, ki radyo? Bagay kaka entènèt, si Facebook fèmen li bagay. E n ap derespekte moun ki travay. Men, yo, m sot wè yon foto la, e m pa konnen si se, m ap rive yon kote la nan 2 minit. Si se moun kòmsi ki follow m, k ap pataje, ou wè lòt la kanpe, se la m vire, Jezi. Lòt la kanpe, epi l di w ke, ok, m ap pran nan lòt limyè a. Lòt la kanpe, l di w ke, o, e tèl bandi gen tèl kòb nan men l, k ap fè foto ak kòb. M fèk wè l la. Men se yon GPS mwen m ye la, m Naples, Florida. Ok, e pa la, m ap vire pi devan. M Naples, Florida. Men, m wè yon bagay, nèg la, kòmsi, m ap met GPS la, nèg la ap montre w foto yon lòt bandi ki fè foto a lajan. Men ou, kòmsi ou plis bandi ke bandi kidnapè. Premyèman, w ap rele yo. Ok, wè la, fò m retounen. Premyèman, w ap rele yo. Dezyèmman, pandan w ap rele yo a, w ap pale avè yo, se yon mank de respè. Ou konnen Kanada, bon, kòm se fucking fake jounalis nou ye, bon, nou pa anrejistre. E m ap di nan pasan, m se sèl ayisyen ki jounalis, ki se yon pwodisè Kanada. De tout fason, nou konn sa deja. Konfinman la, yo ban m plizyè ti kòb. Nou p ap di l paske, ok, ok. Nou p ap di l, men nou menm yo p ap ban n anyen paske se jounalis Facebook nou ye. M p ap rete, m ap chache yon adrès la tou an menm tan. E pa la lòt bò a. Men, nou menm Ayisyen, nou sitèlman sòt, n ap kouri dèyè moun. Oh! Depi moun nan di li rayi yon moun, nou renmen l. Men radòt sa yo. Mwen menm m toujou di moun sa menn. Revolisyon pa fèt san lajan. San bann kokorat nou ye n ap fout mande. Ok, lè w poste chèf gang, kòman yo Ti Lapli. Lè w poste chèf gang, m pa konnen mawozo, bagay jan yo di yo, m pa fò ladan yo. Oh, Jezi. Ah, Letènèl dèzame. Ok, m fèk rate l ankò. Fò m fin di pawòl la, paske GPS la nan telefòn nan, men lè spirit la di m di yon pawòl, e m oblije lage l. M oblije tou lage l yon fason, m pa vle kòmsi pou m pa di pawòl yo. Men lè w dat n ap poste chèf gang, dat n ap fout denonse, sa sa itil popilasyon an? Menm nan nou se yon bann ti visye nou ye, n ap mande. Mwen m toujou di, kòman w chita Bòsbens ap mande cash app zèl. E kokorat nou ye. Au détriment de la population haïtienne, n ap fè kaka. Men on nèg kanpe l kanpe li di tèt li oh m ap defann moun, bat bravo pou lajenès kaka k ap fèt. Bullshit. W ap manje. E m ap di sa m gen pou m di a. E tout moun ki konnen m konn kiyès ki Boss Bens lan. M pa nan ti visye a pyès nèg. Petèt se la. E m santi spirit lan te di m di pawòl sa. Men lè w kanpe, paske nou menm nou se yon bann ti enbesil nou ye. N ap, n ap, oh, ok. Misye, e la wi. Misye, ah, misye poste tèl bagay, tèl bagay, nou kontan. Men, kisa sa itil? Èske se DCPJ ou ye? Èske w ap fout travay pou lapolis? Dat w ap fout denonse, sa sa itil popilasyon an? Se vre ok gen anpèn vòlè. Men nou konnen gen vòlè. Men lè w fin fè tout tenten sa w pale tout tenten sa, kisa sa fout itil nou? Anyen. Li pa fout itil nou on merd. Men malerezman an bann moun ki oh eh bat bravo pou ki fout fout fout. On moun ka di Boss Bens pale avèk jenès lan, y achte kay, y achte machin, yo fout gen diplòm. Men lè w fout kanpe w ap denonse, fè kaka, pale tenten, eh, yo pa sipèsta, bullshit, nou pa fout on merd. Epi sa k terib la yo konnen. Mwen m ta renmen di moun sa yo, ok, ou Kanada. Si sa w ap fè a bon, konbyen blan fout ki konnen w? Al fout pran yon lè la peye 2 3 mil dola la nan televizyon ou pa kapab men kòm ayisyen bann moun sòt kòm se yon bann moun sòt ki ap gade w men moun ki save yo moun ki entelijan yo ayisyen save yo yo gade Boss Bens e lè yo gade m yo pap pran pou merd e m te di sa wi m te di m pa Johnson Napoléon se yon ayisyen ki enspire moun. Se yon frè. Li konn sa. Dayè li te rele m pou sa Bondye te di m fè deja. Pou fen dane a. M fon ti kanpe paske m pa konprann bagay sa menm. M rive. Bagay ki di menn. Lè w rive la. Epi. Bon. M rive yon kote la papa. Fò mwen. Ok. E ok. Ban m fin di sa m ap di a la. Ban m fin di sa Bondye di m di a paske la fò m ale. Bagay sa pa bon nan Bondye a. Bondye ap di w di la yo menm kote a. Jezi rive yon kote. Jezi se yon gwo wa. Li pral fèt sou latè epi kounye a Mari pa konn kote pou li lage l nan yon pak bèt. E mwen menm la m pral m pral m pral fè yon bagay la kounye a la kounye a e gade m nan mitan lari a. Li pa konsa non. M antre la. M pa Jezi non. E ban m fini bagay sa. Pase fò m al fè yon apèl sou telefòn sa. M antre la. Talè w tande yon polis k ap vin la, li pral fè m pale angle, m pa bezwen. Angle m pa menm konn sa m pral di la. I was looking for the address, the address is busy. La, yo ka di, ok, m pake nan yon parking la. M pa konnen. Y ap di, it's not your parking, and m ap di, oh, I'm about to leave. De tout fason, nan lari yon bloke yon wout. Yon machin ki t ap pase, bon. So, sa pou nou eseye konprann ke Ayisyen se tèlman se yon pèp ki emosyonèl, ki renmen emosyon. On nèg kanpe, pran yon fucking Facebook, ap denonse gang. Men, sa w fout itil moun? Èske lè w fout denonse gang nan, èske polisye nan peyi an, èske enstitisyon ki responsab pou fè ankèt, kisa w fout itil yo? Ah ok, entèl, entèl vòlè. Non, konsa. Boss Benz vòlè. XY vòlè. Men, fè l Kanada. Ou chita Montréal. Gen yon bann nèg Montréal la. Gwo gang, gang de ri. Si w gen grenn nan mouda, pale de yo. Gen nèg, gen Ayisyen Montréal ki pa nan kaka. Gen anpil m konnen. Yo parèt sou moun, yo tire moun menm nan figi w. Pow! Y al pran 25 an prizon. Pale de yo, ou konnen yo. Gen chèf gang Sen Michèl, ble, wouj, m pa konn non yo. M pa konn koulè yo. Jòn. Pale de yo, si w gen grenn nan mouda w. Pran Ayisyen pou radòt, w ap fè kaka. Si w gen grenn nan mouda w, kote w ye Kanada, pale de chèf gang Sen Michèl. Pale de chèf gang Rivè de Pré, gen gang. Ayiti pa gen gang. Kite Ayiti an repo e lè w ap viv. Gen grenn nan mouda w. Pran moun pou kòmsi maka k ap fè kaka. Epi lè w ap pale tou, m ta renmen w pale de Boss Benz. Epi mete foto m, site non m okonplè, non Bondye ban m nan. Non, alò, non manman m papa m ban m nan. M ap gade la, m di, m ap imajine w la, e bagay m pa ta dwe ap fè, moun ap tann mwen la. Men, ap men ou mete entèl, men nèg la a bann kòb w ap montre l, men shit, w ap fè kaka. Ayiti w ap montre moun sa yo, men. Men montre moun la Montréal, gen nèg Montréal la, gen ti, gon bagay yo rele gich, gich, ti jèn Kanada, Montréal, kote w ye a. Se nèg ki rantre nan gichè a la, yo bay. Gen yo rele F-boy, y ap fè fwod. F-boy. Ou konn sa yo rele F-boy la, fè fwod. Si w gen grenn nan bouda w, pa ale pou yo y ap fin tire w lakay ou a. Bon, m pale w de Ayisyen, m pa pale w de Italyen ke m konnen. Yon chèf Italyen Kanada, y ap tire l la pwòp kay li. E li t ap tire l nenpòt konbyen, m pa konnen kilomèt. Men, salopri an kanpe, l di, oh, m t al kay tèl depite Kanada. Bullshit! Ou konnen w pa ka rantre lakay yon moun konsa. Isit yo di bagay la, kòman yo rele bagay la, m pa konnen yo di bon anglè a, m pa konnen. Ou, trespassing, w a jan yo di l la. Men nou la, nou renmen kaka. Lòt la kanpe l pale w li rele Polky. Chita la fè kaka pran moun fou, lè la rele kòk koko. Men lòt salopri an vin ap di, oh, entèl se vòlè, oh, e ap denonse. Tout denonsasyon sa yo, nou denonse, sa li fout itil nou. On merd. Eske dcpj, kòm sa bann menm nou menm nan anba, bann radòt ki pa regle anyen. Men, On nèg, imajine on nèg chita Kanada. Ba, e sa m ap di w, ti peyi, ti mès, ti vis, ti vòlè, ti tout ti bagay. Men, m p ap janm wè Kanada, on nèg ta sòti Kanada l al Ayiti, se on Kanadyen, on Ameriken, k ap pale kaka, epi pou l ap kòmsi pale, epi, ou wè, salopri an kanpe, li di, oh, oh, Ali Larivière pa ka al jwe pou chèf gang. Epi ou wè tout kaka entènèt la nèt, tout an bann ti enbesil, animatè fake! Ap pale de bagay sa. M di, misye gade yo. Se yon nèg ki malad, ki ta bezwen èd. Sa l ap denonse, ki te mele bonèm sa l ap denonse yo. Men sa l ye, sa l ye li menm. Bon, atè a la, kote l la, nan 2 kilomèt kote l rete a, 5 kilomèt kote l rete a, gon geng, gon chèf geng ki la. Si l gen grenn nan mouda l, pa pale de Ayiti. Men gen de mele m. Ou pral di, ah, misye ap denonse vòlè, men nou konnen, nou konnen tout moun ki pran bagay, tout moun, bon, sa pral itil. Men dat l ap denonse. Epi l ap rele yo nan telefòn. Non pa m se Jérôme G. Benz Boss Benz. Li lè li tan pou n sispann enbesil. Mwen menm tou fò m al viv. M swete ke n konprann ke radòt sa yo k ap pran pòz yo bullshit. Rans. M rele Boss Benz. E misye konn sa tou wi. Li pa p regle yon bagay anyen Montréal. M gen Montréal nan men m pandan m Florida, li konn sa. E pa san rezon lè m kòmsi wè lè m live m gen Italyen ki anba live mwen. E si w wè gen de nèg ki pale kaka sou do m deja Montréal e k ap ba, ah, gen m pa okipe. Men misye si l ta kontinye, li konnen m t ap fin avè l. E li konnen m gen kabinè. Lè m di w kabinè, kabinè avoka italyen. Pase Ayisyen pa respekte moun anpil nan yo. M gen fout kabinè italyen. M t ap fè misye fèmen djòl li. E djòl li gen pou l fèmen byento. Men m ta renmen misye site non m met foto m. Chita ap pale tete ap denonse moun jis pou 20 dola. Al fout travay. Kanada se yon peyi ki bay opòtinite. Fout al travay. M t al nan, kòman yo rele bagay sa? Se, non, mwen se mwen ki di CUSC. M te ale nan kolèj CDI, m t al aprann. Al fout travay, al lekòl. Sispann chita la ap itilize nou. On fout ti peyi men. What fuck? Sa ye la? Pou la, ou pran entènèt, oh, entèl te vòlè epi n ap swiv li. Fuck! Andy m salye w. Mwen menm m te bay defi an deja. Gras a Dye nou pa pòv, gras a Dye nou gen bagay nan men nou. Gen moun ki pale mal de mwen, ah, bon, mwen, moun malere, pòv. Mwen m t ap trase egzanp lan. Met foto m pale de mwen. M fèmen djòl ou a pèpetite. Men ou chita la pran, entèl sesi sela. Epi sa k fucked up la, m gen menm pou sponsor Canada m gen. Salopri sa al chache, ap fè kaka sou entènèt. Oh, epi, oh, a vin nan, e kite Buzz Benz, Buzz Benz pa fouti di nou anyen. Yo, sa w ye, ou fout nan televizyon? Y ap fout kaka entènèt ou ladan nou menm. Se yon pwodisè k la, yon pwodisè entènasyonal. Blan, kiyès ki konnen w? Ayisyen ki, podyab, yo ta renmen Ayiti libere. Y ap chache yon espwa moun ki te ka pale. Mezanmi, fò m ale. Guys, mwen renmen nou anpil paske la, e, m rive yon kote la, 2 minit moun ap tann mwen. Fò m ale. Non pa m se Joam G Benz Boss Benz. M wè vide, m wè foto a, epi spirit lan, lespri Bondye di m pale de sa. Kanpe, m pa ka konprann mwen m pa follow radòt fatra sa yo. Salopri sa yo m pa fout follow yo. Se moun ki rayi moun, pandan y ap rayi, pandan defwa y ap pale de moun ki vòlè, yo rayi Boss Benz, yo tou di l vòlè tou. Y ap detwi moun. Epi sa w ye? Pou radòt yon nèg sou entènèt ap pale kaka, epi kounye a pou l ap pale de lajistis Ayiti. Men sa sa itil? Epi n ap follow l. Kaka mesye. Vrè talan, vrè moun yo n pa bay. Men dat l ap denonse, sa sa itil? Sa l fè? L ap mande n cash app, Zelle. Men kaka sa yo, pa ret a milyon. E mwen m se sèl nèg la k ka kanpe, sèl animatè ayisyen. M gen fucking milyonè, miltimilyonè nan mouda m. Ki renmen m, ou konn poukisa? M p ap site non. M gen youn ladan yo ki abite New York, li di. Bon, m kòmanse Etazini. M gen youn ladan yo ki, e pa Etazini, Florid ki di, Boss Benz, ou se sèl nèg l ap konnen, si l tande live la, di m, pou w kanpe konsa, nan kowona sa, fò w gen grenn nan mouda w, fò moral ou sèt, e fò w gen kòb nan bouda w. I'm the fucking one. E pa yon ti fanm k ap fout peye anyen mwen menm. M gen kle otèl mwen nan mouda m. Lè m pale konsa, m pale paske nou renmen sa yo. Bondye vle m di pawòl yo. E m gen yon lòt zanmi ki chache milyon nan mouda l. M pa janm fout mande yo. New York City. M pa pale de Doktè Jameson Pierre Louis sa, doktè a fèk vin la. Li gen dwa gen, m pa konnen, plis kòb ki lòt yo. M pa mande moun, m pa achte fout figi moun. Men lè ou yon jèn gason kanpe, olye l al travay, tankou lè ap di Ange Gardien Canada, salopri an kanpe la pou l fout fon yon radyo entènèt ap fout mande moun, bann fucking visye. E nou menm bann fucking pòv kokorat nan tèt n ap ba li. Epi l kanpe la, yo, what the fuck? What the fuck is that? Mwen menm ki pati m al Canada, m gen, fevriye a fè m 12 an Canada. M fout travay, man. M fucking gen yon show nan televizyon, m ap peye dè santèn de milye de dola. Epi, salopri an parèt la, wè. Entèl vòlè. Men, yo fin di entèl vòlè, men ou pa la vòlè. Pou yo gade w, fò w rele djab. Mwen menm m pa fè kaka sa yo. M enspire yon ti jèn. Pou yon ti jèn avanse. Non pa m se Joe MJ Benz, Boss Benz. Nou pa p renmen sa. Epi, nou konnen nou pral fè hit avè l, pataje l. E, sa m ta renmen, ki radòt sa, ki fatra sa, ki fatra Ayiti bay sa, ki gen chans la, m pa konn sa l vin regle Kanada. Se si li pa ko ka Ayiti. Menm si w wè moun ap al Etazini, bullshit. Yo, yon bagay li gen nan men l, yon ti paspò li gen nan men l. M pa rantre nan sa, m gen bagay m p ap di, m konnen. E pa paspò kanadyen non li gen nan men l. Yo ba li l, bagay pou bon. Men jis m ap di n ke mwen menm m ap ouvè je jenès la pou konprann ke, hey fout, mèd. Gen yon dam ki te ekri l di yo, entèl depi l pale moun bagay epi Boss Benz pa ka di l anyen. Vin pale la, vin pale. Gen kokorat, m p ap okipe yo. Men, lè w kanpe w ap atake moun, w ap fè moun swiv ou pou rans, li pa bon. M ale. E moun k ap tann mwen, fò m al chache l. Pa respè pou li. Bondye te vle m pale, m pale. Non pa m se Joam G. Benz, Boss Benz. M ale. Epi, ou menm Ayisyen, n ap swiv radòt sa a. M ap peye l lajan. Ou k ap eseye pale. Mete foto m, ekri, site non m. M plen mouda w. M pa menm kwè w gon, ou pa gon djòb, se mande w ap mande. Yon bann kaka sou entènèt lan l ap mande etwal. Etwal. E moun sa w renmen? Etwal. Zetwal. Bon mwen m son etwal m ap mande etwal. M pa konn sa etwal la mwen. M ale. Epi la jenès ayisyèn, pran kouraj. On jou n ap konprann les vraies valeurs. On jou n ap swiv, n ap konprann moun ki se moun. Moun pou n swiv. Malerezman, tout voum se do. Gen anpil moun. Nou bezwen chanjman, m konnen sa. Men Bondye vle n ede youn lòt pou n konprann ke ann swiv les vraies valeurs. E spirit lan Bondye te vle m di bagay sa. M konnen manman m ak papa m p ap renmen sa, men kite m, si m mouri m ap mouri pou kò m. Chak moun sou tè a gen yon misyon, misyon pa m se pou m di les vraies affaires. Nou vle chanjman men ann pran tan nou. Pandan m ap pale, m pa pral kraze yon Ayisyen paske si m renmen Ayiti, m renmen Ayiti tou, men m p ap kraze moun pou m moun. Pandan m ap pale, m pa ka pale moun sa ki djòb yo, kisa yo fè nan peyi a. Yo pa menm gen bon papye legal. Antouka, non pa m se Joam G. Benz, Boss Benz. M ale. Jezi pi fò. Alright.